vin Boston. E ke jodi a mwen vini nan yon dilè la ki se BMW. Donk mwen vin gade kèk machin, m pa di m pral achte non, m jis ap gade, m tou fè ti videyo a pou nou. E ke nou menm ki ap gade pou la premyè fwa, abòne avèk chanèl mwen an, nou p ap regrèt. Si w te deja abòne avèk chanèl la, mèsi bokou. Kontinye envite de twa zanmi w vin souri avèk mwen, yo p ap regrèt. Donk m te kontan avèk nou, m te kontan vin vizite BMW avèk nou. Donk m p ap ba nou manti, deyò a gon move fredi la, nou wè m la, mwen prèske bouche tout figi mwen. Antouka se konsa bagay la ye. Mezanmi banm ba nou yon ti konsèy. Yon moun ki Ayiti, ou yon moun ki aletranje ap voye yon ti monnen ba nou, bay sa anpil enpòtans. Mwen menm pandan mwen an vwayaj touristik, mwen vin nan Boston la m gade bagay la pa dous non. Bagay la pa dous ditou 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 ditou. Antouka mete sa nan tèt nou, kenbe sa bò tèt nou. Lè yon moun voye yon degouden ba nou, bay sa enpòtans ok. Merci beaucoup, se te Kouka la souriante. Mwen espere wè nou nan yon lòt ti videyo ankò. Tchaw tchaw!